Salut, bonsoir, oh, bonjour. Tou depan de kote w ye an. Oubyen bon aprèmidi. Oubyen bòn sware, bòn nwit, tout kote w, sa depan de kote w ye an. Bon, gen anpil moun ki mande m pale w de Kanada, imigrasyon o Kanada. Pou ale sou sit imigrasyon Kanada a, se pou n tape canada.com ca. canada.com ca. Epi kounye an, n ap klike sou imigrasyon. Epi kounye an, l ap vin ban nou paj sa a. Nou ka chanje paj lan an fransè ou an anglè, tou depan de lang ou pi alèz avè l lan. Si se an kreyòl, ou ka jis ale nan Google Translator, ou mete ekstansyon Google Translator a, epi kounye an menm, ou tradui paj lan an kreyòl. Dakò? Ok, mwen m pa gen Google Translator la paske m pa gen, wi m genyen l, eskize m. Men ni, donk si m bezwen yon paj tradui nan yon lòt lang, oubyen an kreyòl, m ka toujou tradui li. Ok. Mwen menm, mwen pa ka li kreyòl la twò twò byen, e sa fè ke m tradui paj lan an anglè. Konsa tou, ban m tradui l an fransè, paske m konnen ke fransè a se sanse la lang ofisyèl, youn nan lang ofisyèl Dayiti yo. Donk, m panse ke nou ka swiv paj lan an fransè ansanm avèk mwen. Ok. Donk, n ale sou canada.ca. Ok. Kounye a nou chanje paj lan an fransè, epi nou klike sou immigration et citoyenneté, epi li vin ban nou paj sa a. Kounye an, pwogram ke peyi Kanada genyen, se pwogram pou Soudanè yo, se pwogram li genyen pou Ikrenyen yo avèk Afgan yo. Ok? Donk se pou 3 peyi sa yo l gen pwogram kounye an. Le Soudan, Ikrenn avèk Afganistan. Dakò. Kounye an menm, gon yon pwogram ki fèk parèt la, li fèk tonbe, m kwè l tonbe 31 me oubyen 30 me, ban m gade, ban m verifye, kote ke Kanada ap akeyi de moun ke selon pwofesyon yo pou vini travay nan peyi Kanada. Ok, donk m ap chèche enfòmasyon pou nou. Mwen te wè li an anglè, men konnen m pa fin twò twò abitye avèk meni fransè a. Donk, l ap pran m yon ti tan pou m jwenn enfòmasyon. Men ni, mwen tonbe sou li. Le Canada lance un nouveau processus pour accueillir les nouveaux arrivants qualifiés ayant une expérience de travail dans des emplois prioritaires en tant que résident permanent. Nou tande, en tant que résident permanent. Bon, se ankò mye, mwen m te panse se kat travay lan yo t ap bay, men se en tant de résident permanent. Ok, ki vrèman bon. Donk, nouvèl sa a tonbe Ottawa le 31 mai. Sa vle di ke se yè nouvèl lan tonbe. Ok, donk, se minis de limigrasyon an, des réfugiés, de la citoyenneté ki rele Sean Fraser. Se li menm ki anonse nouvèl lan yè. Dakò. Donk, premyèman, ke envitasyon yo pral lanse la pou kandida ki gen yon solid maîtrise de la langue française ou. Donk, Dieu merci, yo pa di et. Sa vle di ke ou an, sa vle di ke yo sipoze, ou gen dwa pa gen metriz lang fransèz lan, men ou gen eksperyans de travay dans les domaines suivants. Les soins de santé, les métiers de la science, de la technologie, de l'ingénierie et des mathématiques, les métiers tels que charpentier, plombier et entrepreneur, sektè transpò lan, agrikilti avèk agwoalimantè. Se vrèman byen e jan pwogram sa pral tonbe an, Dakò, se pa yon kat de travay y ap bay moun yo, se yon rezidans pèmanan. Ok? Kounye a menm, les ensembles ont été déterminés à la suite de vastes consultations auprès des partenaires provinciaux et territoriaux, des intervenants du public et ainsi d'un examen de besoins de marché du travail. Une liste complète des emplois admissibles pour les nouveaux ensembles est accessible sur notre site web. Ok, ann gade ki anplwa. Ok. Bon. Sa n ap kite konpetans lengwistik an fransè a. Ok. Ann gade pwofesyon de sante. Ki moun ki elijib e ki moun ki ka aplike nan pwogram sa? Byen si, m te konnen doktè a, enfimyè a, asistan teknik, asistan de laboratwa mediko, odyolojis e oftalmonist, ou gen autre personnel de soutien de santé, autre personnel technique en thérapie en diagnostic, autres praticiens, praticiennes des médecines douces, autres professionnels en diagnostic et en traitement de la santé, ou gen chiropraticien, men chiropraticien, sa se moun ki bay masaj lè moun pou zo, tout bagay sa yo. Ou gen tout, men depi w moun gen pwofesyon sa a, I mean, sa yo, moun nan kalifye, I mean, moun nan deja elijib pou l aplike nan pwogram Kanada a. E sonje mwen di nou ke se pa yon kat de travay y ap bay, se yon rezidans pèmanant. Ok? Donk, si ou menm k ap swiv mwen la a, ou gen youn nan diplòm sa yo, ban m fè nou wè yo ankò. Ok? Gade byen. Gade byen. Ok? Ok. Ok. Donk sa se pou domèn de sante an. Pou domèn de syans, teknoloji, enjenyeri avèk matematik, men pwofesyon yo. Ok, si ou menm ou gen diplòm nan pwofesyon sa yo, pran chans ou. Si w fè jestyonè dè sistèm enfòmatik, kankou mwen menm, si m te ann Ayiti, m te ka bon, m te ka, m t ap elijib pou pwogram sa a, m t ap elijib nan enjenyè enfòmatisyen, se sa m fè. Ok. Dakò. Wi, se sa m fè, sa, spécialiste de la cybersécurité. Mwen, m se yon cybersécurité system engineer. Se sa m fè. Donk, m t ap kalifye nan pwogram sa. Donk, ou menm, ban m repase l ankò, si ke ou gen yon diplòm, e pa sètifika non, yon diplòm d'études de 4 ans, nan youn nan domèn sa yo, ou deja elijib pou aplike nan pwogram sa. Ok? Men yo. Men yo. Ok. Kounye a, ann pase nan metye, bay metye manyèl. Ok? Si w ka fè enstalasyon, repare ekipman, ou nan konstriksyon mekanik, donk ou ka ranje asansè, si w ka ajiste machin, si w se mekanisyen, si ou an refrijerasyon avèk klimatizasyon, si w se charpentier menuisier, si w se plonbye oubyen plonbyè, si w se mekanisyen ou mekanisyèn endistriyèl, si w se elektrisyen oubyen elektrisyèn, si w se soudè oubyen soudez, e si w se yon antreprenè, kankou kontremèt de konstriksyon, ou se kontremèt tou nan sèvis de reparasyon, ou se antreprenè osi, ou kalifye nan pwogram sa a. Ok? Donk, mwen renmen yo. M konnen gen anpil bòs chapant ann Ayiti, chapantye, anpil menizye, anpil plonbye, anpil plonbyè, anpil elektrisyen ki fin fè etid yo, yo gon diplòm de 2 zan oubyen de 3 zan oubyen 4 an, epi yo pa ka jwenn travay. Si nou, menm si se pa nou menm, men si se fanmi nou, zanmi nou, moun nou konnen, moun katye, fè yo pale yo de pwogram sa. Kounye an menm, sa se pou metye de transpò. Se monteur et monteuse d'aéronef, de contrôle, de montage, conducteur de camion. Sa, conducteur de camion trè an demann isit Ozetazini. E moun ki gen, e ki ka fè kontwòl ayeryen, pilòt, mekanisyen pou avyon, reparasyon de tren, de kabinè tren yo, e yo rele wagon, tou sa, ou ka ap, ou e deja elijib nan pwogram sa. Kounye an, ban n gade metye agrikòl yo. Metye agrikòl, si w ka fè antretyen de teren, ou ka fè òtikilti, ou bon nan eksplwatasyon agrikòl, ou ka fè bouche, oubyen bouchè. Bouche, bouchè, se moun k ap tiye bèt, k ap detripe bèt yo. Ou deja kalifye pou pwogram sa. Donk, nan lòt videyo, m pral fè de rechèch pou m konnen kòman aplike. Ok, bon, mwen deja wè la. Autres étapes de la procédure incluent des renseignements sur la section axée sur les ensembles dans le rapport de fin d'exercice. L'express, suivez, évaluer, ok. Donk, m pral chèche. Bon, sa, ban m gade sa. Èske li bay fason pou moun? Ok, sa se rapò. Donk, sa pa gen ankenn, bon, m te panse se te kòman aplike. Non, yo se pa enfòmasyon sa y ap bay. Pour aide à mes suspensions, il faut satisfaire à tous les énoncés dans les instructions pour cette ronde. Ok. Dakò. Quelles sont les instructions? Nous lancerons, bon, se lancerons oubyen lance? Ok, nous lançons des rondes d'invitation axées sur les ensembles pour réaliser des Ok, m ap li vit. Ok, donk se antre eksprès la pou nou fè. Se pou nou fè antre eksprès. Donk, m pral chèche konnen kòman antre eksprès la fèt, paske m pa abitye avèk imigrasyon kanadyèn nan, men m ka demontre nou kòman nou fè antre eksprès la. Antouka, mèsi bokou du fait que nou te gade mwen. E toujou swiv chanèl lan. Epi si n gen lòt moun, fè yo abòne. Mèsi bokou, à la prochaine.